Salut, salut mes chéris, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen deja se zanmi w Miss Herbine Chipiro ki ankò yon fwa lakay ou. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa ki poko fè pati platfòm sa a, sa w ap tann? Ou p ap regrèt. Platfòm sa a gen anpil bagay k ap pase ladan l, k ap ede w, non sèlman k ap ede w grandi espirityèlman, k ap ede w sur le foyer. E konsa tou nou bay ti konsèy medikal tou, si ou gen yon kesyon ou ka poze nou, n ap toujou trè ouvert pou nou reponn ou. Avan nou ale pi lwen, nou vle non sèlman di mèsi avèk tout nouvo abòne nou, nou p ap sispann di w mèsi paske san ou menm travay la pa t ap posib. San ou menm travay sa pa t ap posib. Jodi a nou vin pale avè ou de yon sijè nou konnen ke se pa tout moun ki renmen tande, la parole de Dieu. Men kite m di w, mwen gen yon plan pou sa, mwen gen yon misyon pou sa. Paske lè Bondye ba w yon pawòl pou pale ou pa pale l, ou konn sa k ka rive w? Se ou k ap peye konsekans lan. Dèfwa nou peye konsekans yo san nou pa konnen. Ou konn kijan? Bondye ban nou yon mesaj pou nou bay, nou pa bay li, e konsa w gade w wè. Swa w te gen yon machin, machin nan kraze, swa w te gen yon kay, ou pèdi kay la, ou konprann, swa ou te gen yon bagay ou t ap mande Bondye, Bondye pa ba ou l, paske ou pa respekte mo w, ou pa kenbe mo w. Kite m di w, nou pa pastè, nou pa evanjelis, nou pa predikatris, men sèlman nou vin di w ke nou se yon sèvant de Dye, nou se yon enfimyè, nou se yon zanmi ki la Bondye chwazi, li itilize pou li pote lapawòl pou ou jodi a, pou li vin pale avèk zanmi l yo, pou nou vin rekonfòte zanmi n yo, paske nou konnen nou gen yon pakèt frè ak sè nou k ap soufri, ki bezwen yon pawòl, yon pawòl de rekonfò, yon pawòl k ap bon pou nou. Kite m di nou yon bagay, jodi a m vin di yon sèl bagay, ke kisa nou konnen san Jezi fè nan lavi yon moun? Kisa nou konnen ke san Jezi reprezante nan lavi yon kretyen? Kite m di w, ou wè san Jezi, se pa yon ti san jwèt. San Jezi, se yon san ki kapab blanchi tout peche w, kèlkeswa nivo w te sal, kèlkeswa nivo ke anndan w te kraze, kite m di w, san sa ka restore w, li ka repare w, li ka fè de ou menm sa w pa t janm espere. Kite m di w, fè eksperyans a Bondye, ou p ap regrèt. Paske Bondye bon, men se lè w goute l. Si w pa konn gou doulè, ok, si w pa gen soufri, si w pa gen yon bagay k ap fè w mal, kòman w ap fè konn gou doulè? Si w pa blese nan lang, kòman w ap fè konn gou san? Kite m di w yon bagay. Gen bagay pou konn si l gou, se eseye pou eseye l. Kite m di w jodi an. Ou wè le sang de Jésus, li gen yon pakèt fòs, li gen yon pakèt viktwa ladan l, li gen yon pakèt bagay ke ou pa ta panse. Dèfwa nou konn panse ke nou panse, n ap di le sang de Jésus san nou pa konn enpòtans san sa a. N ap di le sang de Jésus konsa konsa. Kite m di w, ou wè san sa a, si w gen yon pitit ou ki gen yon pwoblèm, aplike san sa sou li. Lè w ap priye, aplike le sang de Jésus sou li. M garanti w, w ap wè, se pa menm bagay la. Li gen yon pakèt efè. Dènyèman, m t ap dòmi, mwen, m t ap dòmi, ok? M toujou di sa, Bondye itilize m pou m bay pawòl li, m pa konn poukisa. Dèfwa m konn di, Bondye, poukisa se mwen w chwazi pou m bay pawòl ou? Kiyès mwen ye? Kite m di w, dèfwa ou konn konnen ou sal nan zye Bondye. Ou konn konnen ke ou pa ase. Ou konn konnen ke ou manke. Ou pa pur ase. Epi Bondye konnen. Bondye konnen w tande. Bondye konn kè w, li konnen w. Bondye konn chak grenn pitit li. Li konnen w la. Menm jan chantè a di, Papa m konnen m la. Kè m pa sote. Kè w pa ka kase pou sa k ap rive. Kè w pa ka kase pou move tanpèt. Kè w pa ka kase pou sa moun ap di de ou, paske w konnen Bondye konnen w la. M t al dòmi dènyèman, mwen wè nan yon revelasyon ke m fè. Epi pandan m ap nan yon rèv konsa, epi m pa sonje kisa m t ap fè, epi m di le sang de Jésus. Epi l fè yon gwo efè. Epi menm moman l fè efè a, epi menm moman m tande yon vwa ki di m, pandan m nan dòmi an, li di m, al di kretyen yo ki enpòtans le sang de Jésus genyen. Adje! Epi vrèman vre lè m leve, sijè a nan tèt mwen depi dènyèman pou m bay sijè an, pou mwen pale de sa. Men akoz de tan, de travay mwen, m pa gen tan. Se sa k fè m pa t janm gen chans pou m te pataje sa avèk nou. Men jodi an, m di m p ap kite semèn nan fini, m p ap kite nwit lan fini pou m pa ta pataje ti mo sa avè w. Kèlkeswa sa k ap travèse w, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, Swadizan ke ou gon bagay k ap deranje w anndan, ou gen pitit ou ki gon pwoblèm. Kite m di w, ou gon bagay nan lespri w k ap pètibe lespri w. Tout sa w ap fè, nan panse w yo, kèlkeswa sa k ta vin nan tèt ou negatif, se pou w aplike le sang de Jésus. Le sang de Jésus konn repare. Le sang de Jésus konn geri. Le sang de Jésus. Se pou w fè. Se pa annik di pawòl la non, men se pou w kwè ladan l. Se pou w kwè ladan l. Ban m pataje yon temwayaj avè w tou kout. M te gen yon ti pitit mwen. Pitit fi m kounye a, li pral gen 10 ans si Dieu veut. Pitit fi m sa a. Lè m te ansent li, m te gen 3 mwa. Kote doktè te di m ap pèdi l. Kote doktè te di m t ap pèdi l. Epi vrèman vre, lè m sa m te gen 3 mwa, pandan m ap m ak gwo doulè, epi kòl matris mwen te ouvri. Lè kòl matris mwen te ouvri, doktè a te di m timoun nan ap tonbe. Li te di m timoun nan ap tonbe. M p ap menm gentan rive lakay mwen. E m te di, m t al kot Bondye m nan, m te di, Bondye, se ou k bay pitit, se pa lòm ki bay pitit. Mwen t ap mande yon pitit fi, e m te gentan kwè se yon pitit fi l ap ban mwen wi, san m potko wè. Se sa k lafwa. La foi est une assurance. Ou konprann? Se yon asirans, se yon demonstrasyon de yon bagay. Ok? Se yon demonstrasyon de yon bagay ke ou pa ta panse. Est une démonstration de yon bagay ke ou espere e ke ou pa wè l. Epi Bondye ba ou l. Fòk ou kwè, fòk ou fè avèk lafwa. Epi vrèman vre, lè m te aji fwa m, m te aji fwa m. Epi doktè te di m t ap tonbe, pitit la pa tonbe non. Pitit la pa tonbe. M al lopital. Doktè te vin, m al wè doktè pèsonèl mwen. Lè m rive kot doktè pèsonèl mwen, li di m kòl matris mwen ouvri. Li ban m randevou pou m antre nan sal pou mwen fè sèklaj. M al devan Bondye, m di Bondye se ou k doktè dè doktè. Desizyon se nan men w li ye, li pa nan men doktè. M te aji fwa m timoun. Ou wè kounye a, jodi a m gen dwa priye. M pa gen, m neglije nan priye. M te konn priye anpil lontan. Se te sewòm mwen, se te nouriti m, lapriyè. E sa fè wè jodi a, m gen tout glwa m pou m gen tout rezon m pou m bay Bondye glwa. M gen tout rezon m pou m bay Bondye lwanj paske l merite lwanj. Epi vrèman vre, Bondye fè m jwenn kòb la pou m t al fè sèklaj la. Lè m rive, doktè a rele m, li di m pa bezwen sèklaj la ankò, kòl matris mwen fèmen. Bondye fèmen kòl la. Ebyen, lè m vin fè pitit mwen kounye a, pitit mwen vin fèt. Lè pitit la vin fèt, li gen yon gwo vant, vant li vin klere. Doktè di l, li gen yon pwoblèm nan kolon. Se operasyon pou yo fè l twalèt sou kote vant li. Enben, sa k te pase? M t al devan Bondye m nan ankò, devan gwo doktè m nan. M priye Bondye. Pandan m ap priye, nou pa mande m kont. Si nou vle kwè m, kwè m, kwè Sentespri. M ap priye, pandan m ap priye, m mete men m sou vant pitit la. M ap aplike le sang de Jésus, m ap priye. M santi yon vapè ki soti anba men m, k ap antre nan vant pitit la. Nan demen, si Dye ve. Lè pitit la leve, ti pitit la twalèt, li twalèt, li twalèt, li twalèt, li twalèt. Jiskaske vant li vin mou mou mou. Men pitit mwen pral gen 10 an, li pa opere non. Bondye opere l pou mwen san kouto. Gen de bagay kite m di w, fè eksperyans a Bondye tande ou pap regrèt. Fè eksperyans a Bondye ou pap regrèt. Bondye bon, li gou, men se lè w goute l. Si w pa goute l, ou pap janm konnen. Sispann koute moun k ap fè nou pèdi lafwa, k ap fè n dekouraje. Piga n mache dèyè moun, mache dèyè Jezi. Se Bondye nou bezwen nan bak nou, se pa lòm. Se pa pastè, se pa frè, se pa zanmi. Nou bezwen Bondye an premye. En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par les prières, des supplications et des actions de grâce. L ap tande w epi l ap fè tout sa ou pa t espere. M renmen nou anpil. M swete ti mesaj sa te ede w. Kite m di w, kèlkeswa sa k ap travèse nan lavi w, aplike le sang de Jésus nan lavi pitit ou, nan lavi w. Lè yo soti, aplike le sang de Jésus nan lakay ou. M konn ap dòmi, m ap aplike le sang de Jésus sou pòt lakay mwen. Tankou m te konsidere l tankou san mouton nan lento lakay ou. Aplike le sang de Jésus. Fè wonn lakay ou, aplike l avèk lafwa. M garanti w ke mezon w pa ka pa bòne avèk le sang de Jésus. Malfektè pa gen pouvwa sou mezon, li pa gen pouvwa sou pitit ou. Ke Bondye beni w, m renmen w anpil. Se zanmi w Herbine Chipiro ki te ankò yon fwa lakay ou. Si w te renmen videyo sa, pataje l pou yon sè a frè w kapab tande e beni atravè mesaj sa. Ke Bondye beni w.